Byenvini nan chanèl nou an, nou gen yon bèl sijè pou nou jodi a. Yeah, byenvini tout moun, e nou toujou, se toujou yon plezi e pou nou ansanm avè nou, e jan ke nou konnen l, e paj sa se pou nou, nou envite nou pou nou kontinye gade, sipòte, e pataje l avèk tout zanmi nou ke nou konnen. Tout fanmi nou. Egzak, e envite yo pou yo kapab enskri e abòne avèk chanèl la. So yeah guys, jodi a nou pral pale de fanmi. Kisa ki yon fanmi? Yeah, so jodi a nou pral pale de fanmi anpil, di nou kisa ki yon fanmi, byen ke m konnen anpil nan nou konnen kisa ki yon fanmi, men nou wè ke sijè sa se yon sijè ke nan jou sa yo, ke anpil moun yo pa abòde, ou konprann, nou kapab wè, nou gen anpil timoun ki lage nan lari, e anpil timoun ki de jan yo leve, e nou wè sitou Ayiti, nou wè timoun yo de seri de bagay y ap fè, antre nan gang, fè anpil bagay ki malonèt, ou konprann, men nou konnen ke, e si ke yo te jwenn yon baz, yo te jwenn yon edikasyon familyal, e gen kote ke yo ye jounen jodi an ke yo pa t ap la. So, se vrèman yon plezi pou nou pale avè nou e fè nou konnen ke e kòman yon fanmi li menm li enpòtan e kisa yon fanmi li reprezante pou nou chak. Paske tout moun gen yon fanmi. Tout moun gen yon fanmi. Epi tou fòk nou pale de poukisa yon fanmi enpòtan, espesyalman nan jenerasyon ke n ap viv la. Bagay yo vrèman, vrèman konplike, espesyalman nan fanmi, e pafwa konn gen dezinyon, pafwa e nou konnen ke yon fanmi se manman a papa, but nan kilti ayisyen an nou pa respekte règ sa, gen fanmi ki konn rantre nan bagay sa, you know, yo konn rantre nan zafè, you know, kijan manman oubyen papa pou jere timoun nan, yo bliye ke se ou menm ki ka fè edikasyon timoun nan, se ou menm ka avèk li. Lè w ap jwenn diferan konsèy nan men diferan moun, li pa bon, paske sa vin konn twouble lespri timoun nan. So, yon fanmi se manman, papa, pitit. Pa gen ni 1 ni 2. Pa vre? Yeah, yeah, yon fanmi, an jeneral, yon fanmi se konsa li konstitiye. Li konstitiye de papa, manman avèk pitit, se sa ki yon fanmi. Men nou konnen nan tèm an Ayiti, so nou konn yon ti jan elaji li, ou konprann? Men sa ki primòdyal lan oubyen ki alabaz lan, li se manman, papa avèk pitit. So, li toujou enpòtan pou 3 antite sa yo, manman, papa avèk pitit, pou yo mete, sitou manman an avèk papa a, pou yo mete tèt yo ansanm pou bòn edikasyon timoun nan. Paske timoun nan lè li tou piti li ap leve, timoun nan li kòmsi m ta di w se yon kasèt ki la k ap anrejistre. So li ap gad sa manman an fè, l ap swiv, li ap gad sa papa a fè, e selon sa yo ap fè li pral pwodui menm bagay la. Konprann? E sa fè lè timoun nan li tou piti, li toujou enpòtan pou nou prete atansyon avèk kòman ke nou menm n ap reyaji, kèk reyaksyon ke nou ap fè, sa n ap fè, paske li ap kontwole byen e pou li fè l, e se ou menm avèk manman an, manman papa a ki se egzanp pafè li. So, si l wè manman l avèk papa l fè yon bagay, l ap di, yeah, sa, m panse sa li ok pou li fè l. Se sa fè li toujou enpòtan pou nou menm pou nou kontwole sa n ap di, aksyon ke n ap poze, ok, e anvè timoun yo, paske timoun yo menm yo ap swiv e yo ap pran egzanp de tout sa ke nou ap fè. Yeah guys, e souvan gen anpil paran ki pa pay atansyon avèk jan de bagay sa yo, e sa vin konn koz anpil pwoblèm, paske lè timoun nan konn vin gran, lè l konn ap fè de bagay, paran konn di l non, l konn di, bon, ou menm w ap fè l, ou pa vle m fè l. E so sa konn vin fè timoun nan vin gon sòt de rebèl, li p ap vle fè l, paske ou menm ki antanke paran k ap kondwi li, si w p ap pran yon bon chimen, timoun nan p ap vle pran bon chimen an tou, paske l ap di, bon manmi, bon papi, ou p ap menm fè sa menm ou vle m fè l, e sa fè depi w gen timoun, fòk ou oblije chanje stil ou, chanje jan w pale. Gen moun ki di sa pa anyen depi yo di timoun nan non, se tou, men li pa vrèman, ou mèt te strik jan pou strik a timoun nan, depi konpòtman w, jan w pale pa bon. Exact, e li pi, e tankou jan madanm mwen di l, nou sipoze ansenye timoun yo pa egzanp. Sa vle di egzanp ke nou ap bay timoun yo, timoun yo se sou egzanp sa ke yo menm yo sipoze leve. E pa tèks w ap di timoun nan konsa, pa bwè kleren. Epi tout lasent jounen, timoun nan wè w a yon boutèy kleren w ap bwè, w ap di timoun nan pa fimen. E timoun nan wè w a yon sigarèt w ap fimen, like, hey, come on. Like, li p ap gen okenn enpak sou timoun nan. Ou konprann sa m di w? Paske lè ke ou di timoun nan pa fè l li menm, li wè w fè l. Si l pa fè l prezans ou, si l pa fè l prezans ou, li pral kache li fè l. Ou konprann? E se sa k pi grav lan, lè timoun nan ap fè l an kachèt. Egzak. Epi lòt aspè nou vle touche tou, sur la famille, kòman ke, e jodi a nou vrèman touche sou kòman ke manman, papa yo dwe leve timoun yo. Epi, e sitou nan sistèm pa nou an Ayiti, mwen m p ap kache di w, e m te sibi anpil, nou kwè tou ou menm sibi tou. Nan sistèm pa nou an Ayiti, manman papa yo pa janm rete ansanm. E pa la non, sa se yon lòt pwen. Men nan pwen m vle vini an, se ke se yon pwen ki vrèman koni, anpil moun konnen, sitou pou Ayisyen. E se ke lè manman ak papa ap leve timoun yo, yo toujou, lè timoun nan fè yon bagay ki pa bon, yo toujou kale timoun nan. Ok, yo toujou kale timoun nan. Dèfwa, si matinèt la la, yo pran l. Bat ou. Si igwaz la la, si igwaz la pa la, yo pran fil kouran. E bat ou pa vrèman korije. Èske se pwen sa ke n ap kenbe? Èske reyèlman, e lè ke ou pran timoun nan ou bat li, èske reyèlman sa li korije timoun nan? Paske n ap gade pou n wè, e an Ayiti, sa sistèm sa ke nou itilize, sistèm bat timoun nan pou n fè l pa fè yon bagay, pa vre de? Men, tankou isi Etazini, yo itilize yon lòt sistèm. Tankou be, kòman ou wè sistèm sa pa rapò avèk sa k Ayiti? Pou m byen di w, li vrèman diferan. Paske mwen menm, m on ti jan ka nan grandi bò isi a, m ka di antanke, like, laj 11 an, 12 an yo, e m wè sistèm nan vrèman diferan. E m wè, m p ap kache di w, timoun yo vrèman diferan ke timoun Ayiti yo. E majorite nan timoun bò isi yo, paran yo pa bat yo. E konpòtman yo, karaktè yo konn sòti pi bon pase yon timoun k Ayiti, paran l ap ba l lasent jounen. Sitou, ou ka di asèlman an Ayiti, paran w bat ou. E bò isi an, sistèm nan si tèlman strik, depi vwazinaj tande timoun nan ap rele anmwey, li sispèk e bat w ap bat li, gentan rele polis pou w pran bon prizon. And guess what? Baton vrèman vre p ap fè timoun nan jan pou l ta sòti a. Mwen menm, m panse ke sa ki enpòtan se pou fè timoun nan li gen yon krentif, li respekte w. Paske sa fè m di sa, lè timoun nan li respekte w, lè w di timoun nan pa fè yon bagay, e timoun nan li kapab tande w. Ou konprann sa m di w? Paske sistèm peyi an, yo pa dakò tankou pou w ap bat timoun nan, m konprann li se yon bon sistèm li ye. E men gen lòt mwayen ke nou kapab ede timoun nou, pa vre? Pa egzanp, si timoun nan gen kèk pinisyon ou kapab bay timoun nan. Si tankou ou di timoun nan pa fè yon bagay. Se paske timoun nan l ap gen yon bagay li pran kòm idòl li, l ap gen yon jwèt, swa yon tele oubyen yon telefòn. Sa w kapab fè, ou kapab take it away from them. So, si tankou ou pran, si tankou sa se yon pinisyon li ye. Ou di ok wè, m ap pran telefòn ou an. Depi w fè sa, w ap gad tele pou 2 jou, pou yon semèn. Pou 2 jou, pou yon semèn, ou granmoun, ou pale, right? Ou pale, sa w di an kounye a la, m panse ke timoun nan li menm, sa l te fè an, si l pral vin gen pou l refè l, l ap reflechi, l ap di, waw, m bezwen gad tele an, m bezwen itilize telefòn nan, m bezwen fè sa, ou konprann? Paske, e lè w ap fè vyolans kòporèl lan, tankou w ap bat timoun nan, e li pa vrèman, sa ka sisite yon hèn lakay timoun nan. Epi tou, sa li menm ankò, li pral kondwi lè timoun sa li menm li vin gen pitit tou. Li pral fè menm bagay la, l ap tankou yon sòt de bagay jenerasyonèl, li pa bezwen rive konsa. Li pa bezwen rive konsa, tankou gen yon fason ki pi nice, gen yon fason ki pi, ke nou kapab jere sa san ke nou pa bezwen bat timoun nan, ou konprann, make pou li, ou konprann. So, paske nan Ayiti, yo fè l. E m kapab di, anpil Ayisyen gen dwa di l mache, ou konprann sa m di w, men e pa pou otan ke ou wè timoun yo, yo toujou fè direksyon ke yo vle, yo toujou fè wout ke yo vle a, menm si tankou bat li. E menm pi mal menm. E menm pi mal, ou konprann sa m di w? E epi tou, men sa k pi grav lan, se ke sa konn vin rive lè w granmoun tou, li twomatize w. Yeah, li twomatize w. E ki pa bon. Egzak, paske wè kounya, pandan lè m te piti, m p ap ba nou manti, m te konn pran anpil ti baton. M te konn pran anpil ti baton, m te konn pran ti baton nan men matant, nan men tonton. Ou konprann sa m di w? Men, sa vin rive. Aktyèlman la, m still sonje bagay sa yo. Sa vle di m sonje matant ki te konn kale m, m sonje manman ki te konn kale m, ok, m sonje e tonton ki te konn kale m. Kounye a, ou konnen kisa sa k ap sèvi? Si tankou m vin gen lespri, m grandi, m edike, e m konprann lavi an, m jis tankou m ta di w, m pa bay sa enpòtans. Men, lè w pran le ka yon timoun tankou ki kiltive la haine, ok, tankou li vin ap grandi, e l sonje ke te gen tèl moun, tèl moun ki te konn ap fè vyolans kòporèl sou li, kounye a, chak fwa l wè moun sa, li sa moute nan tèt li. Epi tou, pandan sa moute nan tèt li an tou, e kòmsi li ta vle vin gen yon sòt de ide vanjans. Ou konprann sa m di w? E tout bagay sa yo, obstak sa yo, pwoblèm sa yo. Epi tou, non sèlman sa tou, lè w granmoun tou. Lè timoun nan rive nan yon laj tou, l pa anvi rete avè w, l ap anvi gentan al fè eksperyans, al rete pou kont li, e ki konn vin mennen yon move chimen, paske timoun nan konn di, jan paran m ap sèvi avè m, m prefere al viv pou kò m. Yo pa ka rete ankò. E ki konn mete yo nan yon move chimen. Exact, ki mete timoun nan nan yon move chimen. So, sa nou vle nou aprann jodi an, so nou pa vle fè videyo sa twò long. Yeah, guys. Ok. Men, e sa nou vle nou aprann, se ke se fason n ap elve timoun yo, e ke m konnen nan sistèm ayisyen an nou bat timoun anpil, so gen lòt mwayen ke nou ka itilize pou pèmèt ke nou ede timoun yo, oubyen ba yo pinisyon. Gen lòt pinisyon, jan n ap di an, si yo gen yon bagay yo renmen, yon jwèt, nou pran jwèt la nan men yo. Ok, nou fè yon nonb de tan nou pa ba yo l. Ou konprann? E gen yon lòt bagay yo konn itilize tou. Epi ou pale a timoun nan tou, ou ka pale a timoun nan. Pale avèk timoun nan, mete l chita, paske lè timoun nan kòmanse gen konprann. Exactement. Gen anpil bagay lè w ap esplike li, l ap konprann li. Ou konprann? Men pa fòseman baton an. Ki nesesè. Nesesè. Ann nou retire sa nan sistèm nou an, konprann? Se ke m konnen anpil nan nou ka ap di Etazini. Sitirè tou. Yeah, nou ka di Etazini, Etazini e ki konsa, gen anpil timoun ki pa byen elve, ki pa, yeah, nan tout sosyete w ap jwenn sa. Nan tout sosyete, kit ou t ap bat timoun nan, ou pa t ap bat li, nan tout sosyete w ap jwenn de timoun ki soti bon, de timoun ki pa soti bon. Ou konprann? Se pa baton an vrèman ki pral korije timoun nan. Timoun nan konn vin pi mal menm. Egzak, egzak. Timoun nan konn vin pi mal. E epi tou, manman, papa, se de moun sa yo ki konekte ansanm ki pou kapab bay yon timoun yon trè bòn edikasyon familyal. E timoun ki jwenn edikasyon familyal de manman l avèk papa l, m si e sèten ke timoun sa, e li sa ap yon timoun ki byen elve, l ap yon timoun ki jwenn bon direksyon. E l ap sòti vrèman diferan tou. Yeah, l ap jwenn bon direksyon nan lavi an. Ke timoun tou k ap viv, ki leve, papa yo yon bò, manman yo yon bò, sa vrèman afekte timoun nan nan tout sans, mantalman, fizikman, tout jan nan sosyete a. E sa fè li enpòtan, antanke yon fi, antanke yon gason, si w pa prè pou gen yon vi serye avèk yon moun, li prefere ke ou rete selibatè. Paske lè ou renmen a yon moun, oubyen lè ou vin marye a yon moun, li vrèman enpòtan pou w gentan konnen kèt gen de bagay m pa ka fè, 'cause au futur, si ou vin kreye yon fanmi, epi ou wè di kèt relasyon an p ap mache, kounye a ou gentan gen yon timoun, guess what? W ap soufri, moun nan ap soufri, men timoun nan ap plis soufri, paske l pral wè papa l, manman l divize, e l pral panse sa nòmal, e ki pa vrèman sa. Yeah, e m kab di tankou wè isi, peyi isi se yon peyi ki gen anpil single e manman ki ap leve timoun yo pou kont yo, oubyen papa k ap leve pitit yo pou kont yo. So, e lè fwa li vin yon ti jan vrèman difisil. Paske lè de moun met tèt yo ansanm, yo leve yon timoun, se yon bagay ki ekstraòdinè, li vrèman bèl lè manman, papa, lè timoun nan leve nan yon atmosfè lanmou, yon atmosfè jwa, ou konprann, li vrèman bon. Epi anpil nan nou tou, sitou pou Ayisyen m yo, anpil nan nou leve, swa manman nou avèk papa nou pa leve avèk paran nou yo ansanm. So li ap bon pou nou pèmèt ke timoun nou yo, e pou nou ede timoun nou yo pou yo pa viv menm bagay la. Ou konprann? Toujou byen chwazi, chwazi moun ke nou pral fè vi nou an. Èske se yon moun ki vize le futur oubyen se yon moun tankou ki vle pou ke nou kapab konstwi yon fanmi, ou konprann, pou timoun sa yo kapab jwenn de bon edikasyon familyal, paske se vrèman enpòtan. Li vrèman enpòtan e timoun yo, yo bezwen plis lanmou, yo bezwen plis direksyon, nou kapab wè, plis pasyans, yeah, plis pasyans. Nou wè nan mond lan, kòman ke timoun yo kounye a yo vrèman delingole, se paske anpil moun pa mete fokis sou fanmi. Yo pa mete fokis, gen de moun tou pa mete fokis sou timoun nan tou, yo jis fè timoun nan, yo di, bon m ba w manje, m mete ou nan kay, ou gen bagay sou, ou pa gen anyen sou kont ou, e pou m byen di w, se pa sa k pral leve yon timoun. Non, se pa sa ditou. Li bezwen plis ke sa, li bezwen pou chita ak timoun nan, pou pale avè l, pou ba l de konsèy, pou montre l lavi an, ou ka pale timoun nan tou de eksperyans ke w fè ki pa bon, de eksperyans ke w fè tou ki bon tou, men pou kisa li bon ke lè w ap fè yon bon chwa, men pou kisa ke li bon tou lè w ap fè de bagay ki bon nan vi sa. Yeah, it's like zanmi yo. Sitou pou zanmi. Zanmi yo, pale avè yo, like, tankou viv avè yo, tankou w ap jwe wòl manman, papa, epi at the same time w ap jwe wòl zanmi yo. Paske se ou menm ki premye zanmi yo. Paske yo pral gen pou al lekòl, y ap jwenn lòt timoun ki ap ba yo move konsèy, ann al fè sa, ann al fè sa. Men si ke ou pa vrèman zanmi yo ase, yo p ap vini pou yo vin di w sa, epi pou ou menm ou kapab mete yo nan yon bon direksyon. Paske si zanmi an annik di yo sa pou 1, pou 2, yo p ap menm reflechi. Y ap fè l. Y ap fè l, men si ke ou devlope yon bon relationship avè yo, nenpòt sa yo gen, y ap vin di w li. Ou konprann? Epi tou lè w trè strik tou, timoun nan ap di kyèt, m p ap di, m p ap anvi di manman m sa tou, paske si m di l sa, li pral sesi, li pral sela, antanke timoun nan pale avè w, akoz ou twò strik, li p ap vle pale avè w antanke yon papa, sa fè tou li nesesè nan tout sans, tankou yon fanmi. Yeah, epi dènye bagay m ap di, pa bliye pou nou have fun avèk pitit nou yo. Sa se yon bagay ki vrèman enpòtan, se yon bagay k ap gate timoun yo, k ap pèmèt timoun yo renmen nou. Have fun avè yo, soti avè yo, al dine avè yo, jwe avèk yo, jwe avè yo, ou konprann sa m di w, mennen yo soti, ou konprann, soti antanke fanmi. Menm si se bon ti krèm tou, yeah, mennen yo al bwè krèm, ou konprann. Jwe avèk yo, tout, li vrèman enpòtan, you know, nan yon fanmi pou spend time avèk timoun nan, avèk, you know, tout moun ansanm, 'cause se de jou a viv. Yeah, se de jou a viv, ou konprann. So, li vrèman enpòtan. So, nou te kontan pou nou te pataje videyo sa. Wi, guys. E nou gen plis nou ta anvi di toujou, men But nou pa fè l twò long. Nou pa fè l twò long. So, nou kontan paske nou ap gade videyo sa, jan nou toujou di li. E pa bliye. Like, comment, subscribe, ou konprann? Yeah. Gen plis bagay k ap vini nan channel sa. Nou pa bezwen pè, nou pral pote de bon, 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 bon bagay pou nou. Bon, bon bagay. Si w bezwen konsèy, ou bezwen konsèy, ou wè sa m di w lan kòman pou fanmi w, li menm li mache pi byen, ok? Pa bliye channel sa se pou nou pote bon konsèy, epi pou nou have fun, epi nou gen anpil, anpil, anpil bagay pou nou. So, abòne, pataje, epi ti bouton sa, kòmante, ti bouton sa, pa bliye l. Ok, e nou te kontan avè nou, mèsi, e n ap wè yon lòt fwa ankò pou yon lòt Bye guys, mèsi.